Ministè Lajistis mete an disponibilite komisè gouvènman Aken an, Jean Hervé Janvier, ki di li sezi aprann nouvèl sa a, alòske otorite yo pa t janm konvoke l. Se Geraldine Lalane ki ranplase l pou yon ti bout tan. Nan Pòdepè, se mèt Michelet Virgile k ap jwe wòl komisè gouvènman AI. Li ranplase mèt Bellarmé Jean Volney. Konsènan revokasyon komisè gouvènman Aken an, Jean Hervé Janvier, tout moun ap poze tèt yo kesyon, èske se aprè l te fin resevwa sò tòya nan lanmò nègès Da? Anpil moun te fè deba sou sa, sitou moun ki marye ak vodou. Yo estime ke komisè lan pa t pwoteje vodou a menm lè l te mande sò tòya. Poukisa se pa t poupe l t achte bay ti pitit la mennen l legliz? E poukisa se afè chante gwo chante rèk, gwo chante lwa li t ap montre timoun yo? Si se ta pou sa nou mete komisè a atè, mezanmi, donk on komisè gouvènman, lè nou konn sa l senbolize, s on veritab pè de fami, s on lòt pè de fami, Guerrier. Donk komisè a pa gen anyen l fè la a pou yo merite krisifye l, pou yo merite lanmò. Sa vle di ke gen yon laj yon timoun genyen, gen de seremoni k twòp pou li, gen de van l pa ka pran. Ou konprann? Gen de bagay ou pa ka enplike yon timoun ki poko, lèt poko menm sot nan nen l. Donk si yon komisè gouvènman se sa l di, epi nou menm vodouyizan nou vekse, nou fache, si se pou sa minis jistis retounen komisè a nan plas li. Li pa di anyen k mal la kòm yon pè de fami ki merite pou yo krisifye l pou sa. Donk, antouka, fòk nou pral chèche konnen ki sa k pase egzakteman. Èske se pou ti sa l te di madanm nan? Ou di mwen mennen timoun yo fè yon ti kout legliz, s on moun ankouraje yon moun pran fè timoun pran wout legliz, m pa wè sa ka deranje vodouyizan a tèl ansèy pou nou ta fè konplo pou chavire e komisè gouvènman. E moun ki t ap swiv te wè ke li te trete dosye a an bon pè de fami, kontrèman avèk atant yon bann lòt moun ki te panse ke li ta pral arete sò Tòya, e nou konnen zonbifikasyon an, ou konprann, kòd nou Guerrier, poko pa gen, toutafè. Donk, fòk nou bay klè afè komisè gouvènman Aken an, mwen menm, m bezwen konnen, èske se pou ti pawòl sa a li merite yo krisifye l konsa? Epi.